Tout sa n ap di mesye, li pa pale de an favè peyi a menm non. Kiyès? Kiyès mwen? Se frè Jil. Oh, frè Jil. Pase non, sèvitè. Kòman sa ye menm frè? Anfòm wi mon frè. Kòman sa ye? Ak Jezi Kris trè byen pou menm. Anfòm gras a Dye. Dakò, chita non. Dakò, mèsi. Sèvitè an nou pale non. Kòman fanmi yo ye menm? Ou konnen gras a Dye nou la n ap lite, pa pi mal pase sa, epi ou kòman sa ye? Bon, ak Jezi Kris nou trè byen. Bon, sa fè lontan nou pa wè ki mirak. Monchè, sa fè yon bon ti tan vre wi la. Bon, ou konnen. E se frè m ou ye, e se frè m. M pa ka wont di w sa e m pa ka pè w di w sa tou, se ou menm ki pap imilye m, ki pap lage m nan lari. Ok, se byen, men kisa l ye menm? Sa m te vin di w la, monchè nan moman la, bagay yo pa bon pou mwen ditou, ditou kounye an. Men pale avèk frè w, paske se frè nou ye, ou kapab pale. E monchè, kisa k pase? Monchè, Si tèlman bagay yo pa bon, m kite timoun yo lakay la la sou vant yo wi. Wè sou vant. Paske bagay yo pa bon pou mwen nan moman la. Paske m nèk gen lontan m pa travay, pa gen anyen nan mezon an. M pa konnen ki kòman w te kapab fè pou nèg, pou frè pa w. Paske m konnen se ou menm ki pap imilye m, ki pap al vann mwen avèk lòt moun. Se poutèt sa m vini, m vin di w sa la. Paske si m konnen w t ap al vann mwen avèk lòt moun, m pa t ap vin di w sa. Ok, se byen, men nan ki fason dirèkteman m kapab ede w oubyen? Bon, frè pa m, bon, se frè m ou ye, jan m te di w la, m pa ka kache w, fason ou kapab ede m nan, ede m avèk fason ke ou vle a, paske, e jiske se ou menm ki konnen kòman ou kapab ede frè w, paske si w te fè sa pou mwen, Bondye t ap beni w anpil, anpil. Ya, se byen, sèvitè pa m, bon, e de tout fason, n ap al gade pou nou wè kòman nou kapab ede w, menm lè se pa avèk anpil, men kanmenm sa nou genyen an. E jis l ap bon kanmenm jis pou nou kapab ede w. Wi se byen paske se byen nou kwè sa paske nou pa kwè e pa anpil la ki enpòtan men mye vo ke e ou bay ou wè sa m di w la non e m panse ke labib di nou sa tou e jis ke imedyatman ou bay e m kwè se yon benediksyon li ye m kwè Bondye ap beni w plis paske pou m byen di w e sa m jwenn nan la ap enpòtan pou mwen paske m menm kite timoun yo lakay la la E yo sou vant yo ye. Ou wè sa m di w la? Ebyen dakò sèvitè. M pral gade pou m wè e kèlkeswa sa m jwenn nan pou m kapab ba ou. Mèsi Bondye t ap beni w anpil. Dakò. Dakò sèvitè. Ya sèvitè men sa e te gen e jis al degaje w avèk timoun yo paske konnen yo di grangou nan vant pa dous. E al degaje w avèk timoun yo jis pou ka wè kòman ou kapab sove yo. Mèsi anpil sèvitè, mèsi anpil paske ke la gras du Seigneur soit avec vous. Dakò sèvitè, e pa gen pwoblèm, e al degaje w. Dakò mèsi. Dakò. Ya. He, yo pa ban frè Jid menm non mesye. Nan moman yo mesye. Se, bagay sa mesye son pwoblèm. Oh! Gade mesye, tèlman bagay yo pa bon pou frè a mesye. Menm linèt li, maskalijal li bliye mesye. Tèt chaje mesye. Se, si polis kwaze avèl nan lari a la mesye, mizèl double. Chè, bagay sa monchè, son tèt chaje. Bon, antoulèka mesye, bagay sa pa ka rete konsa non paske jan Jida sot ap plenyen la a monchè, sa pa ka rete konsa. Monchè fò m al di frè JS sa. Monchè, te m antre chèz yo jis pou m kapab di frè JS sa. E sa enpòtan pou frè JS konnen. Paske bagay sa pa ka rete mwen menm sèl. Bagay sa mesye m pa kapab di frè JS li menm jodi a. Bagay sa m dwe di frè JS la. Sèvitè, kòman sa ye? Anfòm? Anfòm, wi. Ya. Kòman sa ye menm? Ak Jezi Kris trè byen. Ba wè non. A, ou konnen nou la? Ou la menm. A, ou konnen. E, yon bagay m vin esplike w la, wi, frè pam. Wi. Ay sa bon pou konnen l vre. Ay sa ou pa ka pa konnen l menm. E, m ap tann ou. A, monchè, ou konnen, frè Jil vin lakay la la menm. Misye di, bagay yo tèlman pa bon pou li menm. E misye ap plenyen ban mwen, plenyen ban mwen menm timoun yo menm. E misye ap di konsa kite sou vant lakay la menm. Ay m di bagay sa m pa ka pa esplike w li menm. E mwen menm ki sot sove misye la menm. Apre sa misye ak timoun yo la tout nèt wi. Yo t ap kouri menm. Men m pral di w yon bagay, m swete ke w pa fache. Non, ou ka di l paske se frè nou ye. E sa w genyen nan bouch ou konsa? Paske w konnen labib di w sa w pa men goch, men dwat pa bezwen konnen. Poukisa frè a al lakay ou, l al esplike w pwoblèm li, epi ou menm ou vini lakay mwen ou vin esplike m? Poukisa? Bon, ou konnen nou se frè, men pa gen sekrè pou ou. Se ou menm sèl sèlman mwen m te kapab vin di sa. Non, labib pa di sa. Paske jan misye ap plenyen ban mwen an la, se ou menm sèl m te kapab di sa. Ou wè se ou menm l al plenyen bay. Li pa vin plenyen ban mwen. Li konnen se ou menm ki pa t ap mete l nan lari, men ou vin di m sa. Si mwen menm m fè menm jan avè w m al di yon lòt sa ankò, kisa w konnen k ap pase? Non, se byen, men se ou menm sèl sèlman m te kapab esplike sa. Paske mwen avè w, nou kapab di pa gen sekrè. Non, pa gen sekrè, men se yon bagay de ou menm w ap pale de ou menm avèk mwen menm, de nou de a, yon bagay k ap antre nan sekrè nou de a. Men yon bagay ki pase w avèk yon lòt moun, ou vin esplike m, li pa sekrè. Ou wè sa m di w la? Monchè, m pa melanje de moun sa yo. Nou menm, gen de moun lè y al legliz se bon y al chofe, e pa legliz nan leve. Ou mèt soti frè m, mete w deyò lakay mwen. Mete w deyò, m pa resevwa w ak pawòl ou a. Frè a, frè a, mete w deyò, fò wont. Oh!